Bonjou, bonswa la fami, alò rete la avèk Yvenchy nou an la, nou konnen depi Yvenchy nou an parèt li pote yon koze pou nou. Anfèt nou konnen n pa gen 2 Yvenchy, se yon sèl ke n gen. Avan tou m ap salye chak grenn nan nou menm ki la pou toujou ap swiv mwen, ki abòne avè m, ki souvan pataje, ki toujou like videyo m. Anfèt m salye chak grenn nan nou. Yon gran salitasyon a chak grenn nan nou. Anfèt, nou gen dwa wè la, se te yè lendi a m te antre nan sware, nan lè dizè diswa m te antre nan sware, epi konsa m te di madanm mwen, jodi madi a m p ap travay, m p ap sòti, anfèt m ap lakay mwen, mwen deside fè yon ti manje. Anfèt, depi nan aswè li te ede m triye pwa a, si w wè la, se maten an la, jodi madi a la, m te leve, m mennen l nan kou, epi la m gentan tounen lakay mwen byen rapid, m pral kòmanse fè manje a, paske si madanm ou pa la, e pa lè l vini pou l ap fè manje, fò n pa fè sa mesye. Anfèt, fòk nou ba medam yo love la. Se pa sèl lè n avèk yon blan. Anfèt, si m t ap yon blan, nou t ap di se paske m avèk yon blan, se blan k ap fè m fè manje. Anfèt, se pa vre. Nou fèt pou n gen lanmou lakay nou pou nenpòt fanm ki nan vi nou, ki chè pou nou, ki enpòtan pou nou. La a, si w ap byen gade la a, m deja kòmanse pral prepare manje. Anfèt, se de ti grenn veso ki te sal. M kòmanse lave yo byen rapid. Jodi a la, m pral fè yon manje espesyal pou madanm nan. Rete la pou w swiv. M espere ke w pa ale la a, se vyann mwen m pral mete deglase. Anfèt, ou konnen l te nan frijidè. Si w ap byen gade la a, sa se yon vyann pentad. Jodi a la m di m ap manje vyann pentad cheri. M pa nan vyann lyon, m pa nan vyann elefan, m pa nan vyann tig. M di vyann pentad m ap manje. La a, si w ap byen gade la a, m mete yon ti dlo cho. Poukisa? Pou m al blende kokoye a. Anfèt, gen yon moun ki te di m blende kokoye a avèk yon ti dlo cho. Anfèt, mèsi pou kòmantè sa a, ki moun sa ki te fè l sou Facebook lan. M pa vrèman sonje non an, men m remèsye w paske m pa t konn sa. Ou di m lè m blende le kokoye avèk le dlo cho, li pi bon, m jwenn tou le ji de le kokoye. Anfèt, la m ap lave kokoye a. O premye videyo a la, gen yon moun ki te di m m pa t lave videyo a. Pa bliye erè sa, m pa t ap ka fè l. M te gen dwa jis pa t montre nou kote m te lave le kokoye, men m te pran le dlo, m te mete nan le kokoye, m te lave le kokoye. Anfèt, sa se dlo cho ke m te mete a, se yon kòmantè m te wè, moun nan di m a dlo cho pou m blende le kokoye. Anfèt, la, m pral blende le kokoye. Èske w la avè m jiskaprezan nan videyo sa? M ap di w mèsi pou sipò w, m ap di w mèsi a ou menm ki pral like videyo sa, m ap di w mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa, mèsi a ou menm ki pral di m konbyen m fè sou 10 nan videyo sa, paske la a se yon ti manje diferan m pral fè, m ap kwit yon ti vyann pentad jodi a la cheri. La a, m kòmanse mete le kokoye dan le pwa, m pral fè yon sòs pwa. Anfèt, m se nèg ki manje sòs pwa anpil. Mwen renmen sòs pwa. Depi w tande madanm mwen la, l pral fè manje, se pa sòs pwa l ap fè. La m vini, m pran chodyè, m voye jete, m pran tout sa k gen nan kay la, la m kraze yo la, paske fòk madanm mwen ban m sòs pwa. M renmen sòs pwa. Depi w wè madanm mwen ta ban m sòs pwa nan semèn nan la, li ta fè yon manje, se pa sòs pwa li ye, konnen m ap mete l deyò. Si w wè l ban m manje yon premye fwa, m di cheri pa fè m sa. Ban mwen poul nan sans mwen. Ban m le sòs pwa m, paske se le sòs pwa ke m renmen. Fò w ban m le sòs pwa, fò w ban m sa m renmen. Yeah. La a m ap pwòpte le vyann, ou konnen. Se konsa yo te montre m pwòpte vyann, yo toujou di m fò m retire ti fil, fò m sesi. Anfèt, manman cheri, m p ap ba w manti, ou montre m kwit manje vre, men ou montre m gaspiye vyann, paske sa se vyann w ap fè m gaspiye. Paske ti fil w ap fè m plede koupe yo la k ap soti avèk tout vyann pentad mwen an la, li pa nan avantay mwen cheri. Anfèt la, nou gen dwa wè vyann fin koupe la, vyann fin koupe. Ala vyann pentad bèl papa! Pou manje vyann pentad nan Brezil, fò pa nenpòt moun non. Se pa nenpòt moun non. Se pa vye Widnè pòv non frè m. Kot Widnè ye la nan Ozetazini an la, se mande l ap mande wi. Kot Widnè moun mal ka manje pentad? Kibò? La a m pral manje, la a m pral manje pentad jodi a la. La m ap lave ti vyann nan la, m ap lave l. Ou konnen fò w byen lave l. La m ap lave l cheri, m ap lave l avèk le sitwon. La a m gentan mete ti dlo m cho pou m chode l. Anfèt, fò n chode le vyann. Anfèt, alatandan m pral blende pra. M pral blende le pra paske m wè plizyè moun ki te di m pa blende pra cho, men ou konnen travay mwen bokou, m pa nèg ki pran twòp tan lakay mwen, fò m sòti. Anfèt, m pa ka kite pra frèt pou m blende l. La a m deja blende le pra. La pra bèl papa. M pral reblende ankò paske pra bokou, m pa t ka blende tout yon sèl kou. La a m pral reblende le pra ankò. Ou wè manje sa jodi a la franchman. Manje sa tèlman gou. M pral envite tout vwazinaj vin manje. La a sa se dlo cho a la m vide. M vide, ala bagay cho papa. M pa pran tòchon non. M genlè konnen menm se yon fè l ye. La a sa m pral fè la a? M prale. mete lepra bouyi. Paske lòt jou la, m te fri epis pou lepra, anpil moun di m non, le sòs pwa pa fèt avèk le epis fri. Anfèt, jodi a la, m pa fri le epis, m sèlman fri yon ti piman dous. Anfèt, m se moun ki renmen tande konsèy. Men, malgre sa, lè w fri epis nan lepra, se pa pwoblèm li ye tou. Men anpil moun pa fè l, men mwen, mwen souvan fè l. Anfèt, anpil moun di m non pa fè sa. Anfèt, mwen se moun ki renmen tande konsèy. Si w gon lòt konsèy pou ban mwen ankò, kite l nan kòmantè a la, m ap pran tout konsèy k ap bon pou mwen yo. E sa k p ap bon pou mwen yo, m pa wè yo. La m mete le magi koupe dwèt. Sa se madanm mwen ki te soti Ayiti avèk le magi pou mwen. Magi koupe dwèt jiskaprezan se magi sa m ap sèvi. La m mete ti bè nan pra. Nou konnen fò n mete ti bè nan pra. Si w pa mete ti le bè dan le pra, li p ap gou. La, sa se yon ti fèy bwa m pral mete ladan l. M pa vrèman konn non ti fèy bwa sa non. M souvan wè manman m te konn mete l. M pa ka di w si se li menm ki ten an, si se li menm ki se pèsi an. Men, m jis mete ti fèy bwa tou. La, m pral koupe ti pra. La, m pral koupe ti piman dous mwen pou m te ka mete ti jiwòf mwen. Pike ti jiwòf dan le pravon pou mwen lage dan le pra. Lè m di nou se yon bagay pwofesyonèl k ap fèt, lè m di nou lè m fè yon manje l bon, se pa sou chans ki m fè l. Depi m fè l fò l bon, la m lage l dan le pra. Ala pra bèl papa, pra poko bouyi l ka manje. Si, wè si diri a te gentan bouyi la, m t ap gentan pran pra. La gen moun ki te di non ou fèt pou mete ti grenn pwa dan le pra. La m kite ti grenn pwa pou m mete dan le pra, paske gen moun ki di m yo renmen l. Depi nou renmen l, m ap fè l pou nou. Paske nou konnen se afè pa m nou ye, se nou ke m genyen, se nou k zanmi m, se nou k fanmi m. Alò se nou m renmen, tout sa nou di m fòk mwen fè l. Anpil moun te di m fò m te kite ti grenn pwa dan le pra lòt jou a la, jodi a la m kite l. Anfèt, sa se ti sèl m ap mete. M se nèg ki renmen lè manje m gen bon ti gou sèl. Sa fè m bwè dlo, sa fè kè m kontan. La m remete ti sèl ankò paske m renmen lè m bwè dlo. Anfèt, la m pral kòmanse prepare m. Pou kisa? Pou m al tranpe le vyann. La, kòman sa rele ankò? M kwè sa rele montad. Yeah! Sa se yon montad ke m prale mete la pou m al prepare le vyann, pou m al tranpe le vyann, pou m al epise le vyann. Mete yon grenn magi paske nou deja konnen epis la deja gen magi ladan l. La m kòmanse mete vyann. Ala vyann gou papa. Vyann nan poko menm bouyi l gou. Ala vyann santi bon papa. Vyann poko bouyi l santi bon. Sèl vyann pentad ki bèl konsa. Sa se bon pentad la wi. Pou manje pentad nan Brezil. Di m konbyen Ayisyen nan Brezil ou konnen k ap manje pentad? Hein? Kesnel Dorlean ou tande ap di w gen lajan nan Brezil la la. Se yon pòv. Ay Kesnel Dorlean pa ko janm manje pentad nan vi l. Kibò? La n ap byen gade la, m pral kòmanse epise le vyann pentad. M pral epise le vyann pentad. Vyann nan poko bouyi l gou la. Sòs pwa m kòmanse ap mare figi l la. Sa vle di l moutre m la, l kòmanse bon. Bay sòs pwa m te tou bon la, m limen dife, m mete le vyann. Le vyann deja sou dife cheri. Ala manje pral gou papa. Le manje poko menm fin fèt, m gentan santi kòman l gou. Paske li santi bon, li gen bon ti sèl, li gen bon ti asid. La, m deja mete ti dlo diri m. La, ou konnen diri a la, ou mèt anèk sèlman fri sèl pou le diri. Le diri pa bezwen le epis, le diri pa bezwen twòp bagay. Sèlman sòs pwa sa a, li gentan fè le diri gou. E m pa bezwen di w lè vyann sa fin bon, lè m fin fè le sòs de vyann pentad. Oh, le pentad de sa. Anfèt, se diri sa m di nou pou nou manje. Depi nou Brezil, al manje l. Se pa pwomosyon m ap fè pou li, men al manje l paske lè m di nou al manje l, se moun ki gen mwayen wi. Atansyon, pa al nan makèt pou al fè sekirite isit mete w nan kòd. Paske si w pa gen lajan, pa manyen diri sa. Paske depi w manyen l, fò w achte l. La, anfèt, dlo diri m ap bouyi alatandan m vin nan konpitè m la. Mwen vin gade kòman biznis mwen ap mache. La, dlo diri a gentan bon cheri. Anfèt, se konsa, vyann mwen kòmanse ap bouyi la, l kontinye ap bouyi. La, m deja ap lave diri a la. Mwen, anpil moun te di m diri Brezil pa lave. Sa se bagay pou di moun, moun ki kwit manje menm jan avè w. Men mwen menm, m se yon nèg ki pwòp. Mwen menm kote m ye cheri, se bagay pwòp k ap regle. Ou pa ka di m m ap kwit yon diri pou m pa lave l. M pa konn kote l soti, m pa konn kote l fèt, m pa konn kiyès ki fèmen l, m pa konn kiyès ki, yeah. Fòk m lave le diri, fò pa fè sa, fò m lave le diri. Anfèt, la m deja kòmanse ap mete ti bagay la pou m al fè le sòs. Jodi a la, m p ap fri le vyann, le de pentad, m sèlman ap fè yon ti vyann bouyi. Paske anfèt, madanm mwen di m li renmen vyann bouyi. Se sa k fè w wè la, m kòmanse gate la, m pa fri vyann ankò la. Madanm mwen di m se vyann bouyi l renmen manje. La, m kòmanse ap mete le vyann dan le sòs. M kòmanse ap mete le vyann dan le sòs. Ala vyann pentad bèl papa, pa al di vyann poul. Oh, les pintades sa. Ala wè, sòs la poko menm fin bon. Sòs la di w manje cheri. Sa se la ti pòmdetè la m te mete bouyi a pa. La m pral mete ti pòmdetè dans le sòs. Jodi a la m di m ap pran tan m la pou m fè manje sa la cheri. La se ti pòmdetè. Wè la ti sòs mwen gentan preske bon. M pa mete anpil dlo cheri. La se le diri ki deja bon, le diri deja bon, le pwa deja bon. Oh, le sòs pwa de sa. Men le sòs papa la, se ti zonyon, ti zonyon, le sòs gentan bon, le sòs gentan bon, ti zonyon m mete ladan cheri. Oh, ala nèg konn rache zonyon papa. Ou te fè kou frè m, ou t al lekòl pou aprann koupe zonyon. Non, lè w pwofesyonèl, ou dwe pwofesyonèl nan tout bagay. Ou dwe pwofesyonèl nan tout bagay. Oh, le sòs pwa cheri, le diri de sa. Anfèt, rete la, m pral moutre w kòman nèg fè ji. M pral fè yon ti ji la trè espesyal la pou m bwè, pou m kite pou madanm nan, pou m kite pou pitit la. Anfèt, pitit la al lekòl. Fò m kite le ji pou le pitit gason. La, sa s on lèt. Kòman yo di lèt sa Ayiti ankò? S on lèt Nestlé. M pa mete anpil, m jis mete yon ti bagay. W ap byen gade la, sa se yon esans, se yon esans ki pou ba le ji yon ti gou, yon ti gou diferan. Ay, ki ji papa, ji sa, se pa nenpòt ji non, se ji gran nèg bwè. Se pa ji malere bwè. La m pral blende, la m pral blende ti glas ladan l, ou konnen fòk li glase. Malgre m pral remete l nan frijidè, men li enpòtan lè w blende yon ti glas ladan. Oh, le sik preske fini, le sik preske fini dans ma maison. Anfèt, lè m di w preske fini an, se nan bokit la ye. Se pa doum sik wi m achte sik mwen menm. Sik nan, sik nan ki nan kwen kay mwen la, sik nan kwen kay mwen pa janm ka fini non. E m pa nèg ki bwè anpil sik non. W ap gade la la, le ji kòmanse ap bouyi la wi. Ji a ap bouyi, e pa blende l ap blende non, ji a ap bouyi desann, bouyi moute. Ala ji bèl papa, le ji gentan prè. La a m di m p ap tann madanm nan pou m manje jodi a paske m gen yon randevou a yon moun pou m te al regle yon choz, yon choz ki trè enpòtan alò m te manje avan, humm le manje de sa. Quel goût de ça! Ala manje gou papa, ti bouk sa ou menm se pran ou pran. Anfèt, m konnen gen anpil moun la k ap rete nan videyo sa la jiskaprezan avè m la pou gade travay ke m ap fè a la. Anfèt, si w rete nan videyo sa la jiska lafen, m ap di w yon gran mèsi. Mèsi a ou menm ki pral di m sa w panse de videyo sa. Mèsi a ou menm ki pral kite yon konsèy, yon konsèy pozitif pou mwen, yon konsèy k ap itil mwen demen. Mèsi a ou menm ki pral pataje videyo sa e pa bliye like videyo sa. Lè w like videyo sa, ou kite yon kòmantè, ou pataje, ou fè kè m kontan. E si w abòne menm, m p ap ba w manti, ou se yon moun espesyal pou mwen. Anfèt, m renmen chak grenn nan nou. A la pwochèn.